Pandemi kowonaviris oswa kovid 19 lan reyèl e li prezan sou teritwa nasyonal lan. Se yon viris ki deja touche 1 milyon moun e ki kontinye ap fè viktim men l pa yon fatalite. Pi bon mwayen pou nou pwoteje tèt nou de kovid 19 se swiv règ ijyèn yo, lave men nou ak savon, itilize klowòks oswa pwodui ki gen alkòl. Viris lan antre nan kò nou pa bouch nou, nen nou ak je nou. Se pou sa, nou pa dwe bay lanmen, evite bo moun, pa kite moun pale twò pre vizaj ou, etènye oswa touse nan vizaj ou. Pote yon kach nen pou pwoteje tèt ou. Men, pi bon solisyon an, se ret lakay ou. Si w pa bezwen lari, pa soti. E lè w soti, kenbe distans 1 mèt 50 lan. Si w santi w gen fyèv, grip, ou pa ka respire, ou pa ka kenbe kò w, rete lakay ou epi rele nan nimewo otorite yo ba nou pou n jwenn asistans. Pa bliye, pa fè vyolans sou moun nou sispèk ki enfekte pa viris lan, paske nou te ka nan plas yo, yo te ka fanmi n, yo te ka zanmi n. Rele otorite yo pito ni pa twouble sant ki fèt pou moun sa yo, paske pwoteje lòt yo, se pwoteje tèt ou. Se te yon mesaj ULH Clinique Lumière d'Espoir.